Sonje nan tray m te ye. Epi yon maten m antre nan douch la epi m pa ka benyen pou kò m. Oni potko abitye avèk mwen. Mwen tou m potko abitye twòp avèk li. M kanpe nan douch la men m pa ka benyen. Imajine Claude Lucien kanpe nan douch li pa ka benyen. Men kòm ou pa t konnen m lè m te Claude Djongwan, ou p ap konprann sa m ap di. Nicole konnen sa m ap di la. Epi m wè dlo sot nan zye m. Epi m wè dlo sot nan zye m. M santi m fini. Epi nan tout lide k ap pase nan tèt mwen yo, gen youn ki di, Claude, jan w ye la a, mouri pi bon pou ou. Jan w ye la a, mouri pi bon pou ou. Epi lè m di tèt mwen sa, m sonje yon zanmi m ki te vin pase yon moman avèk mwen la a, li di m, Claude, ou pa bezwen kite maladi sa a fè kè w sote non, paske sa w rete pou w fè pi plis ke sa w fè deja. Men byeneme, ou wè lafwa, se yon bagay ekstraòdinè. Adye! M sonje zanmi an di m, Claude, ou pa bezwen kite maladi sa a fè kè w sote non. Paske sa w rete pou w fè pi plis ke sa w fè deja. Epi, pawòl sa a rekonfòte m. Epi m tande ti vwa Oni di, M ka vin ede w. Epi m reponn li a vye tanperaman lèd mwen an, Enben, si m pa t bezwen w ede m, m pa t ap vin avè w. Men Oni se yon moun, tout sa w di l, li wont. Li konn pale sou mwen, men m p ap pale sou li, se moun pa m. Epi l vini, li ede m. M benyen avèk anpil difikilte. E pandan l ap ede mwen, epi bagay sa kòmanse ap boujonnen nan tèt mwen. Epi dlo ap vin pi plis. Men dlo sa k ap vin kounye a, se pa yon dlo paske m desi dèske m malad. Men se yon dlo ki anonse yon jwa paske m konnen Bondye kapab. Epi, m chante refren an, m chante refren an chak jou. M pral nan radyoterapi. Vant mwen vin di, m pase anpil tan kouche entène lopital. 2 semèn, ou pa gen dwa manje, ou pa gen dwa bwè dlo, ou pa gen dwa fè anyen, kouche la. W ap gade tòl la, tòl la ap gade w. M ap pase de moman difisil, epi bagay sa ret nan tèt mwen, Bondye w la p ap janm abandone w. Bondye w la p ap janm abandone w. Bondye w la p ap janm abandone w. Epi chak jou m leve, m wè moun ki te la yè yo mouri, epi m wè moun yo mouri, epi m wè moun yo mouri, epi bagay sa, Bondye w la p ap janm abandone w. Bondye w la p ap janm abandone w, epi sa ret nan tèt mwen. Vous savez que ce refrain m'a donné le courage pour traverser un an de radiothérapie. Ou ka pa konprann sa sa vle di. Lè w rive nan yon stad, ou gen konviksyon Bondye ap aji. Wesley vini, l wè m ap bwè diven. Wesley di, O, gade yon malad. E m pa malad. M se yon moun Bondye met la pou l fè yon eksperyans avèk mwen. M refize gen konpòtman yon moun ki malad, paske Bondye m nan kominike m deja, li p ap abandone m. Jan m abitye viv la, m ap kontinye viv konsa. Epi tou, lè yon nonm viv an bote, lè w ap mouri, se pou w mouri an bote. E byeneme, mwen m avè lanmò a, se pa yon bagay m gen pwoblèm avè l ditou mwen. Lè w veki an bote, se pou w mouri an bote. Donk, si se pou m pase nan maladi sa, que le nom de l'Éternel soit béni. Men, zanmi an te di m, sa w ret pou w fè pi plis ke sa w fè deja. E pandan dlo ap sòti nan zye m, se pawòl sa yo Lespri met sou kè m. Pa dekouraje, pa dezespere, Bondye w la p ap janm abandone w. Bon, Bondye pa konn bay manti. Depi l fin di m sa, menm si m ap soufri, ki mele mwen? Kèlkeswa pwoblèm m genyen, ki mele mwen? Ou wè lè w bliye pwoblèm yo, pa gen lè yo pase vit konsa. Ou pare pou w bliye pa w yo? Ou konnen sa Bondye fè pou youn, li ka fè l pou lòt. Ou konnen se pa pase pèsonn pi bon ki fè Bondye aji pou yo. Ou konnen moun ki apiye tèt yo sou zèpòl Jezi, se yo Jezi grate tèt yo. Ayayay! N ap kanpe depi apre, depi maten an la, nou pral kòmanse di misye, bagay sa k ap fè nou fatige a, nou pa, nou lage l nan men l. Maladi, difikilte lavi, pwoblèm familyal, pwoblèm de chomaj, pwoblèm de delenkans k ap travèse pitit. N ap lage yo nan men misye maten an, wi, pa vre? N ap lage yo nan men misye maten an. Epi nou p ap chante mizik, nou p ap chante l vit. Pa vre? Ou konnen moun yo toujou konprann se vodou sèlman kilti ayisyèn. Nou an plen nan la kilti ayisyèn maten an la. Epi n ap chante san nou pa prese. Men nou p ap chante paske nou dezole tou. N ap chante konviksyon nou ke Bondye avèk nou, viktwa a se pou nou li ye. Oh, pa dekouraje. Menm lè gwo van tanpèt, wè pa wè, pa dekouraje. Amen. Pa dekouraje. Lè w santi pye lavi w ap glise, bra w kase, ou santi w dezole, pa kite panik pote w ale. Sonje ki kote w branche. Pran kouray, menm si kè w ap senyen. Mare ren ou, seche dlo lan zye w. Egzamen an difisil, se vre. Konsantre, reziste. Talè baj ou pral kase. Oh, pa de. Pa dekouraje. Mèsi Senyè. Beraka, se tan lavi sikre, glwa, lonè ak lwanj pou Bondye. Men tout jou pa toujou gen menm gou nan bouch tout pitit Bondye. Travèse la vale de Baka, sa mande kouraj ak konviksyon. Aji fwa w, kite Mèt la kenbe w. Pa doute, pa doute, talè baj ou pral kase. Oh, pa dekouraje. Pa dekouraje. Bondye w la p ap janm abandone. Bondye w la p ap janm abandone w. Bondye w la p ap janm, oh, pa dekouraje. Non, pa dezespere. Menm lè gwo van tanpèt lanmè move, wè pa wè, fòk solèy leve. Oh, pa dekouraje. Non, pa dezespere, kenbe banyè lafwa w byen wo tande. Bondye w la p ap janm abandone. Bondye w la p ap janm abandone w. Bondye w la p ap janm abandone w. Bondye w la p ap janm abandone w.